Bonjou tout moun, jodi a se 12 me, jounen entènasyonal enfimyè ak enfimyè yo. Nan tout sosyete, yo respekte moun sa yo, yo ba moun sa yo anpil valè. Se vre pa bò isit, moun sa yo pa vrèman gen valè ke yo merite a. Anpil moun pa konprann travay ke nou menm enfimyè ak enfimye yo n ap fè a. Gen moun ki di, lè yo rive nan enstitisyon, jan de moun sa yo pale lèd avè yo, tou sa. Pa bliye, jan w pale ak yon moun, se konsa l ap reponn ou. Anpil fwa, se pa moun ki anfas w la ki malelve, se ou menm ki malelve. Brèf, mesyedam, pa bliye, n ap goumen, n ap travay. Dayè, nou te fè sèman pou sa. Swa pandan nou t ap kwafe, swa pandan nou t ap gradye, pou nou sèvi sosyete an nou, pou nou bay swen. Donk, se sa n ap fè e se sa nou dwe kontinye fè. Nenpòt pwoblèm nou ta genyen an, yo aprann nou sa. W ap al travay, pwoblèm ou kite lakay ou. Kote w, nan enstitisyon kote w ap travay la, se moun ou vin bay sèvis. E w ap bay yo sèvis jan w te fè sèman pou sa. M konnen gen anpil nan nou k ap di, m konnen tifi sa renmen di se jounalis li ye. Wi, m pale de jounalis, m lè pou m pale, men la se enfimyè a k ap pale. E m fyè paske m enfimyè. Mwen fyè tou paske pwomosyon m lan te gen chans, te gen onè pou l te pote non fanm vanyan sa ki se Florence Nightingale. E m ap goumen pou m respekte travay ke li te kòmanse fè a, pou m kontinye sou menm trase l. E si m ka fè mye, pou m fè mye ke sa Florence Nightingale te fè. M swete ke nou menm, mesye dam, nou gen menm konviksyon avèk mwen. Si konviksyon nou an pa menm jan avèk mwen, li ta dwe mye ke pa m lan. Paske yo pa souvan pale nou mal, se pou nou fè yo wè nou yon lòt fason nan sosyete a. Ou menm k ap viv nan yon lòt sosyete, k ap evolye nan yon lòt sosyete, pa bliye w se menm moun avèk nou. Ou se enfimyè, ou se enfimye tankou nou. Se vre ou peyi kote w ap viv la gen plis estrikti, yo ankadre moun ke w ye a pi byen. Pa bò isit, dirijan nou yo pa bay moun sa yo valè. Mwen, m ap evolye a yon ekip kòlèg ke m renmen anpil, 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 ki valorize m, ke m valorize tou. Yon ekip chèf ki ban m respè. Menm si yo sou tèt m, yo konnen lè yo pou yo felisite m pou travay ke m ap fè a. Nou bezwen sa tou. Nou bezwen moun k ap ankouraje nou, k ap felisite nou, k ap di nou kontinye konbat. Paske travay n ap fè a se yon konba l ye. Jodi a 12 me sa, n ap renouvle konba ke nou te antre tèt an nou ladan l lan. Mwen, m te antre tèt an m ladan l an 2009 e jodi a, kontwole konbyen tan sa fè. M ap konbat depi m ap goumen pou m ede moun ki bezwen m yo, pou m ede moun ki bezwen sèvis mwen yo. Pa bliye non, kontinye, kontinye! Bòn fèt tout moun!